Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè n ap gade ti videyo sa. Enben, jounen jodi a, nou vin fè yon ti rale sou kesyon, kisa mizisyen ayisyen yo fè pou Ayiti? Depi lè n ap grandi, nou jwenn yon pakèt gwoup mizikal, e Tropicana, Septen, Magnum, Tabou Combo, Kreyòl la, Konpa Kreyòl, Carimi, etc. Pou ne site ke djaz sa yo, T-Vice, Djakout. Enben, tout mizisyen sa yo, n ap mande kisa yo fè pou Ayiti? Kisa yo fè pou jenès lan? Nou pa wè gen yon ekòl de mizik ke mesye sa yo kreye pou pitit peyi an te kapab al aprann jwe yon enstriman gratis. Alò ke yo menm, yo ta sipoze premye moun ki enterese, paske lè jenerasyon pa yo a ale pou yo kapab, pou yo ka gen yon lòt jenerasyon pou pran la relèv, yon lòt jenerasyon de chantè, de gitaris, de kibòdis, de sa k ap jwe twonpèt, de sa k ap jwe flit, de sa k ap jwe vyolon, eksetera. Tout enstriman mizikal yo. Men nou pa jwenn sa. Jounen jodi a, kesyon n ap poze, kisa mizisyen ayisyen yo fè pou Ayiti? E kisa nou menm pèp ayisyen an, nou ta renmen mande mizisyen sa yo pou yo fè pou peyi nou, pou yo fè pou jenès lan? Kisa y ap kite pou nou kòm souvni? Se vre, yo mennen mizik nou yo lwen, mizik konpa yo mennen lwen. Se vre, gen yon pakèt bèl videyo, bèl mizik k ap fè nou viv, k ap fè nou reve chak jou. Men e jenès la menm? Ti jèn sa yo ki lage nan lari an pou kont yo, èske yo pa te ka de fiti Ti Joe, de fiti Michael Guillen Carimi, eksetera? Pou ne site ke moun sa yo, de fiti Belo, de fiti Misty. An nou.